M te gentan netralize sekirite a vre, men gon moun ki t ap tire sou mwen. M pa bezwen konn anyen de sa k te pase avèk ou menm avèk Nathalie. Aprann ke ou se yon enkonpetan, met sa nan tèt ou paske ou pa ka fè travay yo vre. Gade sa w al fè non, menm anyen ou pa fè non. Patrick vivan, Nathalie vivan. Ban m di w yon bagay, kote w ye la? Yon timoun paw ou pa chache yon timoun paw pou w fè afè w fre kò anba gran limena sa yo. Kèt, ou genlè gon bagay ke ou anvi di m. Di m byen, paske. Ou t avèk yon lòt limena deja ki te rele Vanessa? Wi. Enben isi a l te vin pran bann. An, se isi a la Vanessa te konn vini an? Wi. Vini sou dife a, gen bagay sou dife a la. W ap vini? Wi, pou m vini. Men ou sot di m konsa ke se vann li vin vann mwen, ankò ou di m konsa ke se pa nyès ou ye? Wi, se sa m di w, kote w ye la ou pa vin. Non, non, chita zanmi. Gason, fèmen pòt mitan. M ap pale avè w ak pou ou. Oh, men talè. Konbyen tan ou gen nan Pòtoprens? Depi lè m fèt nan Pòtoprens, m resi pran. Konbyen tan ou gen depi Pòtoprens? M te plumen avèl Patrick pou te fout ou 10 katouch nan tèt, enbesil. Patrick pa manyen m.